Bonswa, bonswa fanmi mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen avèk Jezi. Mwen pote yon ti konsèy pou ou, ou menm ki di ou pa kapab ankò, ou menm ki di ou vle kouri kite kay la, ou vle kite fwaye ou, ou vle abandone, kite m di ou yon ti bagay, mwen pote yon ti remèd pou ou. Glwa a Dye. Ou gen dwa pa asepte l, men li ka fè w mal, men aprè l ap geri. Ou si w gen yon ti maleng, ou kite l la, l ap fè yon java, l ap tounen kansè. Men lè w met remèd sou li, l ap fè w mal, men aprè sa w ap jwenn gerizon. Kite m di w yon ti bagay, ou menm ki di, fò w kite mari sa, fò w kite madanm sa, fò w kite kay la. M pa kapab ankò, kay mwen se yon lanfè. Ebyen kite m di w yon ti bagay. Sa fè lontan Kris ap voye mesaj ba ou, nou pa vle tande. Kite m di w yon ti bagay, gen yon solisyon, gen yon solisyon, gen yon solisyon, gen yon solisyon, tande. Kite m di w yon ti bagay, se pa paske w pral mete w bèl pou mari w rete avè w ki fè l pral rete avè w non. Detwonpe w de sa, pou mari w la rete avè w, an an. Se pa sa, detwonpe w, ou nan gwo erè. Yon sèl bagay ki ka fè mari sa, madanm sa, timoun yo rete trankil, se avèk lapriyè. Ou pa wè bagay yo, ou pa wè kòman bagay yo ye kounye a, ou pa wè tout fwaye tèt anba, hein? Ou pa wè tout fwaye tèt anba, moun pa konn sa pou yo fè ankò, yo santi yo ta kouri, yo santi yo ta divòse, yo santi yo si, yo sa, se pa lòt bagay, wayòm tenèb la k ap travay, e l ap travay trè fò, amèn. L ap travay trè fò kont fwaye kretyen yo plis, paske l konnen lè de mete ansanm pou yo priye, ki dega k ap fèt dans le monde invisible. E se poutèt sa m ap di w leve kanpe, ou menm ki gen fwaye w, ou santi fwaye w menase, ay, si fwaye w menase, ay, nan moman sa m ap di w leve kanpe, leve kanpe, paske ènmi an p ap jwe, paske nan Apokalips 12 vèsè 12, li di ènmi an mache avèk firè, paske l konnen li pa rete tan ankò. Lefètke l konnen l pa rete tan ankò, l ap bat pou l fini avèk limanite. L ap bat pou l fini avèk fwaye yo. Paske w konnen poukisa? Paske lè fwaye yo gen pwoblèm, lè w rive legliz la, tèt ou pa nan legliz la ankò, tèt ou pa nan Bondye ankò. Sinon w ap panse nan tèl pwoblèm. Ou konn sa l konn fè? Li fè mari a oubyen madanm nan di w yon pawòl. Epi sèl pawòl sa w kenbe l nan lespri w. Ou kenbe l la, ou kenbe l kòm yon rankin nan kè w. Ah, ou pa vle padone. Ou ka di, ah, sa fè lontan m ap priye pou fwaye m, fwaye m pa janm chanje. Ebyen, kite m di w yon ti bagay. Ou konn poukisa l pa chanje? Ou konn poukisa Bondye poko reponn ou? Se paske w pa padone mari a. Menm ti rankin nan toujou nan kè w. Menm pa ka padone a. Li di, si w pa padone frè w la, sè w la, li menm tou l p ap ka padone w. Sa vle di, ou dwe padone premyèman pou Dye kapab padone w. Priyè w pa ka monte, tande. Priyè w p ap janm monte toutotan w pa padone mari sa, ou pa padone mari sa, ou pa padone pitit sa. Se pa senp konsa, se pa senp konsa. Ou wè mari a kòmanse leve, ou pa ka konprann li. L ap di yon pakèt bagay ou pa konnen w fè. Li kapab, alelouya, li kapab, madanm nan kapab pran yon pozisyon. M gon sèvitè, li di, depi w wè m bezwen madanm mwen leve kont mwen, al preche yon kanpay pou w wè. De kretyen yo ye, wi, moun ou pa ta panse. Moun ou pa ta panse. Li di, si w wè m bezwen madanm mwen leve nan kò m la, al preche yon kanpay. Sa vle di, sa pa senp. Timoun yo wè konsa maledve a, sa pa senp. Mari a ou wè kounye a ki leve nan kò w, ou vle kite kay la, madanm nan ou wè ki leve nan kò w. Enhen, sa pa senp, sa pa senp. E pa kwè ke a sa ke ou genyen ou kapab rezoud pwoblèm nan. Rezoud la se sou de jenou ke l ye. De jenou ke l ye. Nan 1 Pyè 5, vèsè 8, 9, li di, soyez sobres, veillez, votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Èske w ap kite l devore w? W ap kite l fini a fwaye w? An, w ap kite l fini a fwaye w? Rete dans la parole, tande. Yon sèl bagay ki ka fè fwaye w pa kraze. Lè w rete dans la parole. Lè w rete an kominyon avèk papa w. Lè w rete an kominyon avèk papa w, ènmi an p ap ka touche w. Enhen. Ou pa wè ènmi an vini avèk, e kòmsi yon timoun ki nan men papa l, epi gon lòt moun k ap lonje ti dous ba li, li konnen ki pa, gade, ti dous la ki pa vo anyen an, epi timoun nan menm menm lèse l gide, lèse l ale vrèman vre. Ou kwè ke se kite kay la ki solisyon an, ebyen se lè sa w ap tonbe nan yon lanfè pi rèd, paske timoun yo y ap swiv. Menm lè w wè yo pa di anyen, y ap swiv tout bagay. Lè sa yo pral vin dezobeyisan, y ap fè sa yo vle. Men byeneme, pa fè anyen avèk emosyon. E pa di m non se pa avèk emosyon, sa fè lontan w ap andire. Kote de jenou ye? Kote jèn ou ye? Ou pa, menm Kris li te di sa. Li di gen de bagay se avèk jèn pou nou konbat yo. Ou pa ka padone mari, ou pa ka padone madanm, ou pa ka padone pitit la. Pran jèn, pran jèn, pran jèn, tande, pase mwen menm m pase nan sa deja. M te oblije pran jèn pou m te ka padone. Padone pa fèt pou mwen, pou lachè padone, non. Se sèl Kris ki ka fè w padone. Sa pa fasil, men byen, li lè li tan pou padone a. M di w al chèche madanm ou tande, al chèche mari w tande. Paske pa bliye, mond tenèb la ap travay sèlman pou sa. Pou l detwi fwaye yo. Pou l detwi tout moun ki an trankilite, k ap viv an pè. Li vin mete yon dezizyon, deziyon antre yo. Pa bliye. Tout sa w wè k ap pase nan fwaye w yo, leve kanpe. Priye, paske yo pa senp konsa. M di w yo pa senp konsa. Yo pa senp. Leve priye, fè devosyon avèk timoun yo. Kòmanse chante pou espri malefik sa kapab disparèt lakay la. Kou w kòmanse chante, ou kòmanse priye, lè mari a oubyen madanm nan ta vle pale, ou kòmanse chante la. Mande Sentespri a fòs. Mande Sentespri a pou l vin abite nan mezon an, pou l vin abite nan fwaye w, paske lè w t ap marye, ou pa di jiskaske diskisyon te separe nou, non. Ou te di jiskaske lanmò nou separe. Sa vle di si ou separe, ou vyole lwa. Se yon lwa ou vyole. Se yon lwa ou vyole, tande. Se yon lwa ou vyole. E ou menm ki divòse, chèche madanm ou, chèche mari w. Paske se padone ou pa padone ki fè w pa ka retounen avè l. Paske Bondye pa t fè nou pou nou te separe. M konnen sa ap fè anpil moun mal, yo p ap ka tande l. Men kite m di w yon ti bagay. Si se mari a oubyen madanm nan gentan al chèche yon lòt fi, ou menm ou rete pou kont ou, priye, mete de jenou pou Bondye ramne l vini. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Pa gen anyen non ki enposib. Tan pou al boule nan lanfè a, mye vo fè jès sa a, tande. Paske lanfè a p ap dous, se pou letènite l ap ye. Ke Bondye beni w. Ann gade fwaye yo. Se yon sèl fason ou kapab gade fwaye w. De jenou, jèn. Pa rete konsa pou Satan ap fini ak fwaye w konsa. Epi ou menm pou dakò l. Epi ou menm pou dakò l vrèman.